Ou pa ka mache si w pa manyen m? Ki bagay sa m pa ka manyen w nan? Misye pral kraze peyi a. Ou mache nan lari, tout jounen se yon koke, pa manyen m, pa manyen m. M pa manyen w? Non, ann ale. Fè makak tande! Fè makak! Fè makak, bon pa mache a fi. Gen anpil fanm nan lari a, gen anpil bèl fanm nan lari a. M ap mache ansanm avèk n ap sòti, m ap kenbe men w ap fè makak, m ap kenbe. Lè w di gen anpil bèl fanm nan men m pa gen gason. Kòman gen gason? Sèl ou k pi bèl gason oubyen ou k pi fre? M pa ka jwenn lòt nèg tou mwen menm. Mwen m konprann bagay la se yon bagay ki senp. Ann ale non, e si w vle ou ka rete mwen m ka ale kite w la wi. Oh oh. Tande ban m di w. Wè mwen menm, bagay maryaj sa, menm si nou gen anpil ane, mwen m ka kraze sa kounya la wi mwen menm. Ki rele m? M pa nan tenten non. M pa rele mwen. Y ap mache ansanm avèk ou, y ap kenbe men w, w ap fè pil makak. Koze isi yo anpil. Ou pa gentan wè fòk maryaj la te kraze. Ou depi kounya ou wè nou pa ka viv. Nou pa bezwen menm avanse pi devan nan maryaj gaspiye maryaj lan, gaspiye kòb. Depi kounya mwen menm e sou kraze. Mwen menm m pa vle gaspiye kòb mwen tou la non. Mwen menm nan bagay maryaj sa. Talè vye pastè medyòk vin.